non. Manou pa la? Manou pa la non. Ah. Bay mwen rayi w lè kouzin mwen konn sa. Li konnen m ap vin la epoutan li deplase, li pa di m si l pa la. Ok, so, John pa la tou? Pa la non. Oh. Ebyen, Manou sòti ansanm avèk mari l. Kiyès ki mari l la? Talè poukisa w ri a? Ta gen papa m ta lage l nan mari Manou. Kòmsi ou pa okouran ke Manou fiyanse ansanm avèk papa w nan kay la? Sa m tande, men m pa kwè bagay sa. Men ti cheri, sa pa ka deranje w. Kòman se sa w tande, se pa ou pa kwè l. Kòman sa? Ou oblije aksepte l. Aksepte l? Poukisa? Se yon fòk pou m aksepte l? Men ke w vle l ou pa, Manou ap marye a papa w cheri. Kilè? Kilè sa ap fèt la menm? Tande, ban m di w yon bagay. Lè m mouri oubyen? Kidonk, si m byen konprann, se ou menm ki pitit dyanm nan. Of course. Se mwen menm. Anpeche Manou viv byen, right? M anpeche Manou viv byen, se sa w di w? Manou vin anpeche m viv byen anndan kay la papa m oubyen m anpeche l viv byen? M pa konprann non. Men, gon bagay m pa ka konprann. Poukisa timoun de nos jours pa ret nan limit timoun yo? Cheri, mwen w son ti demwazèl, ou te ka ret nan limit demwazèl ou wi. Kiyès ou ye? Kouzin Manou m ye cheri. Yes, kouzin m ye. Oh, se menm kaliyanpòm yo. Yes, menm kaliyanpòm yo. Manou vin la, kounya ou menm ou vin bat mwen tou. Tande w ap pale m de maryaj. Cheri, ban m di w yon ti bagay. Mwen pa menm moun ansanm avèk Manou. E si m te menm moun ansanm avèk Manou, m te fout ou deyò nan kay la la deja. Yes. Yes. Si Manou te menm tande konsèy mwen, l te fout ou deyò la deja. Ebyen, nou mal fè plan yo. Se ou k pou te vini pou te gentan mete m deyò, e pa Manou k pou te vini. Se ou k pou te vin nan kay la. Paske ou konn sa m pa ka konprann? Bon, ou poko Se peye ou ta sipoze peye Manou pou papa w wi. Paske si Manou al ranmase papa w, ou ta yon jèn fi, yon bèl fanm konsa, vin ranmase papa w, ou ta sipoze bat bravo, renmen Manou, chouchoute Manou chak jou. Poukisa? Pou sèvis ke l rann papa w. Sa l fè la pou m ap chouchoute l la? Paske sa mwen m ap reyalize, m gen enpresyon ke ou tankou yon moun k ap try pou tiye papa w, pou w ka tann byen papa w. Genlè se sa w t nan may ou? E pou di, plan Manou fè an byen mache, genlè se sa l vin dèyè la a, ki fè l ka vin antre nan kay la vin anpeche m. Si l te vin dèyè l deja, cheri, l t ap fout ou deyò deja. Si se sa l te vin dèyè, l t ap fout ou deyò deja. Bon, pa di l sa. Paske kòm yon timoun, m twouve w vèmin anpil. Manou ban m dosye w. Yes, Manou rakonte m dosye w, li di m kiyès ou ye. Men m pa kache di w, sa w ap chèche a, ou p ap jwenn li. Kòm ou di Manou gen plan, ebyen plan l genyen an cheri, yes, l ap reyisi a sa l bezwen an. E vre? Yes. Oh, ban m ay dè plan. Anben se pou sa, genlè tèt ou se anba w l ap ye wi cheri. Ah, kounya la se sa nou fè, n ap fè plan pou nou mete m deyò nan kay la, pou nou leve papa m pou n al avè l. Nou leve papa w. Sa k fè w poko vin ret la toujou? Sa k pase? Cheri, ou pa rekonèt mwen. Mande Manou kiyès ki Eva. Oubyen mande papa w kiyès ki Eva. Paske m byen si ke Manou pale w, pale papa w de kiyès ki Eva. Se yon gran fanm mwen ye cheri. Bon, yon moun ki annafè avèk ras Manou. Kounya m ta bezwen moun pale m de li, m pa gentan konnen. E pa kouzin nou di li ye? Anpil wi ti pitit. Kòm ti demwazèl, kouman pako se nonm ou li ye? Yes, ou pa ka ti pitit, pako se nonm ou li ye? Plan te byen fèt. Manou te repete m sa, kounya w repete m. Non men fason w ap aji se pako se nonm ou li ye? Tankou nou menm nan ras nou, nou konn abitye pran papa nou deja. Non, se ras kabrit ou ye, paske si papa w ka avèk yon fi, ou anpeche fanm nan viv byen. Hein? Ou anpeche fanm nan viv nan kay la ansanm avèk mari a. Se nonm ou ye, ou menm manman nou te de matant. Men m pa kache di w, gade m t ap souflete w anndan kay la. Madanm, ou p ap vin frape pòt mwen la, vin ban m bòbin non. Sa e kay papa m li ye. Ou byen di w kay papa w. Lè m te nan laj ou, m te gentan granmoun lakay pa m mwen menm. Tou nòmal, lè m te nan laj mwen, nou te gentan granmoun. E pa nan lari an n te ye, e pa ras Manou. Al deyò a tou. Kisa w t ap fè la? Ap vin kriye pou grenn pen papa w. Ap kriye pou ti kras sik papa w. Ti pen a do sikre papa w ap kriye. Salòp, enbesil. Vle m di w yon ti bagay? Kòm mwen vin la, Manou pa la. Men, guess what? Si Manou te la, cheri, m pa kache di w m t ap kase nan bò l. Wè! M t ap kase met nan bò l. Wè kòm ou di sa la a, konvèzasyon te gentan kòmanse. Wè si m te konnen se kouzin Manou w te ye, e m t ap vin ouvè pòt la la, m t ap fout yon sèl kout pòt m lage w de pye long atè a la. Cheri, m t ap souflete w. Manti w fè. E try. Manti w fè. Try. M pa Manou. M pa Manou. Ou pa Manou. M pa Manou, cheri. Try. Try mwen. Bon ou pa di Manou bat mwen, ou anvi bat mwen epitou ou pa di Manou pou l bat mwen konsa. Paske Manou pa pran konsèy. Si Manou te pran konsèy, tout tenten, tout radòt w ap fè anndan kay la la, gade se li ki ba w chans ki fè w ap fè yo. Se li ki ba w chans ki fè w ap fè yo. Paske pou li menm li panse, piske se pitit mari l ou ye, sa w pa vle a, sa w pa vle tande a, sa w pa vle wè a, se li w ap wè. Epi bon ou gen chans. L ap marye avèk John. Ou gen chans. L ap marye avèk John. El gen pou l gen kontwòl tout bagay. Sèl kout pòt, m eskalade w la. Gade la ti pitit. Manou gen pou l gen kontwòl tout bagay. Paske sa w ap fè a la, se makak w ap fè cheri. Yes, nou pa konn debake yon kote pou nou soti vid. Salòp, enbesil. Prepare w. Timoun frekan, ti pisannit. Ou pisannit anpil. Non, m twouve w frekant anpil. Manou di m, tifi ap rele l yon seri de non, fason w ap aji ansanm avè l anndan kay la. Kouman w pa gen nèg? Ou pa nan nonm? Ou pa nan nonm? Ou renmen Manou? E mwen k t ap lonje peyi an. Nou pa fè de menm bagay non. Ou renmen Manou? Non. Dènye moun m t ap renmen sou latè beni. Kòm li di l pa janm wè w vin la ansanm avèk yon nèg, ou gen dwa gen feeling pou li. But nou pa fè de menm bagay. Gen sòt n ap chèche. Nou pran gason. Menm ke m ta bezwen fanm, m pa t ap bezwen Manou. Non. Ah kounye a la, ou menm a tout kouzin ou an, nou fin ranmase nan peyi a n pa ka jwenn ankò, li vin ateri sou papa m tankou on pil bagay m pa konnen lanm lanmè. Egzakteman, si w pa t konsa paske gen zo. Yes, paske gen zo. Ou panse si papa w pa t gen zo, Manou t ap vin ranmase papa w, sa pou l te fè papa w? Ebyen, e sa Manou pa vle ale klè ansanm avè w la? La li mal tonbe cheri. Li mal tonbe. Bon, l ap viv. L ap viv. Li fiyanse pou l marye. Pou ti tan. Pou ti tan. Li gen pou l madan marye. Lè sa guess what, tout sa nèg la genyen se non l y ap ye tou wi. Pa gen pwoblèm avè l, li ka toujou marye. Prepare w pou antere l a tout rad maryaj la. Ti cheri, gade si Manou pral antere. Mwen renmen.